M ap mouri, m ap mouri, kè m pa kontan, paske èske peyi a ap soti nan sa m wè l ye a? Ki avni w ap genyen demen? Ki avni pitit ou pral genyen demen si nou pa prepare l jodi a? Kilès k ap prepare l kounye a pou nou? Mwen menm. Gade byen la, fè yon tour d'horizon. Men un homme viendra. Un homme viendra. M pa konn kilès l ap ye. Men je sais que un homme viendra et le pays sera sauvé. Sa se Bondye, lòm mèt ale, w ap te di, Pè Léonce te di w, peyi a se pou chanje fizyonòmi. E se sa pou nou tout swete. Se pou nou fè yon tèt a tèt ansanm, la grande table de la fraternité, pou n dyaloge, pou n soti nan sitiyasyon. Bò isi a la, se yon kote ou vini souvan? Oh, sa, se yo rele otèl la Aubergine. E ke madanm nan yo rele l Juliette Nicolas. Alò, gon lyen de parante ant, paske papa l se te kondisip de klas mwen, nou fèt nan menm katye, nou elve ansanm. Ò, m toujou avè l depi prè de 25 an. Depi l soti, depi m sot Nouyòk, m vin jwenn li la, m avè l jiskaprezan m avè l. E li fè yon jès avèk mwen ki fè m plezi anpil. Lò Mathieu pase a, kay kote m te ye a te yon ti jan choz, ebranle, e ke l te di m vin jwenn li nan otèl la la. Men ou se yon moun ki t ap viv Nouyòk? M fè 35 an Nouyòk. E 35 an, se paske si w mouri, pa t gen sekirite. M pa yon moun k ap di bagay politik, non. M pati, se paske madanm mwen te Nouyòk, li voye chèche m. E m pa regrèt ke m peye eksperyans sa yo. Sa bon pou mwen vrèman. Pou Juliette, li enpekab. Pou Juliette, se kòmsi se yon pitit fi m li ye. E m pote tout kolaborasyon pou li tou. E m toujou la sou kote l, ap konseye l. E li menm tou, li toujou apresye m pou bon konsèy ke m ap ba li. Poukisa w kite Nouyòk pou vin tounen viv Ayiti? Paske mwen menm, mwen te di, gen de moun ki di m sa m pral chèche Ayiti, yon peyi ki nan mizè. M te di mwen menm m pa blan. M pa blan meriken, se ayisyen m ye, nan peyi m pou m tounen, se la pou m mouri. Paske m te santi m se yon nimewo m te ye Nouyòk. M pa t gen idantite, yon nimewo. Èske yo konnen m? Men lò m lakay m, m santi m se yon nonm. Sa fè w plezi, hein? Anpil. Anpil. Wi, m santi m se yon nonm. Lakay ou gen tout enpòtans ou. Lakay mwen gen enpòtans. Lò m te Nouyòk, kiyès ki te konnen m? Non. Hein, yo pa t konnen m. M sonje m te gen yon priz de vue avèk blan. Li te di m sa m vin chèche. M di l ou pa konn sa m vin chèche. Lajan mwen ou te vòlò a. Li mande m ki lajan. M di l an 1915 ou monte labank, ou pran 450 000 dola an ò, ou pran la couronne de Soulouque, ou pran epe l la. Se li m vin chèche. Yo revoke m. Poutèt sa? Wi. Yo revoke m. E m fenk antre Nouyòk, m gen 4 timoun, manman m podyab Rochas, m di kisa m prale. M soti, m dezespere. Epi lò m rive kont yon lekòl, m gade y ap jwe foutbòl. Epi m kanpe, m gade m kanpe. Epi yon balon soti deyò, tonbe nan lari, epi m pran balon an m choute l. Men nèg la gade jan m, Come with you, you are the coach. M di, I am the coach. Sa e New York? New York. M jwenn yon travay 700 dola pa semèn. Ki fè m voye ti lajan bay manman m, voye timoun m antre timoun deyò. Ò la, mwen byen. Men se New York ou aprann vin yon coach foutbòl? Non, non. M coach foutbòl d'Haïti avèk le premye antrenè mwen, se te yon antrenè fransè ki s'appelait Paul Baron. M gen yon dezyèm antrenè yo rele Dan Georgiadis, m gen yon ajanten. Epi lò m antre Ozetazini, m pran twa lòt diplòm avèk le plus grand entraîneur du monde, se te mesye Dietmar Kramer de la Germanie, ki fè Beckenbauer e Gerd Müller. Bon. Men, depi lè w kite New York ou vin tounen ann Ayiti, poukisa se Jeremi ou chwazi? Se vre, Jeremi se peyi w. Wi. Men poukisa e la w chwazi rete? Paske se vil mwen. Poukisa se yon lòt kote pou m al viv, tandiske vil mwen se la a? Si m gen pou m fè, se pou vil mwen pou m fè. Apre m ka fè pou lòt kote. Men je pense que se sa. Se sa nou manke. Nou bliye lakay nou, n ap mete lòt kote. Non, se lakay nou k pou nou. Tou sa m genyen pou m bay, se lakay mwen pou m ba l. Alò m di vi, m di peyi w, paske ou konnen, Ayisyen lè y ap pale, yo di w konsa ke. Non, lè n di sa, nou di peyi nou. Wi, se pou peyi nou, se pou peyi nou. E m gon fyète ke m te fèt dan de kondisyon m te fèt la, pou manman m kab fè m sa m ye jodi a. E si m kanpe devan w, m ap pale avè w la, m ka di w se gras edikasyon manman m te ban mwen. Une femme extraordinaire. Men, ou pa janm regrèt ou te tounen kite New York? Eh! Ah, ah, non, monchè, kòman? Men se lakay ou byen, monchè. New York se yon gwo peyi, li ede w, se vre. Men ou ede l tou, paske ou pote konkou pa w. Ou pote kouraj ou. Paske lè w al travay nan yon faktori, se rannman w ki pou fè blan apresye w. Se konesans ou tou. Se sa k fè mwen di, m te konn pe kouri devan yon bann ti Ayisyen. M di, non, apre fèt chèlbè. Aprann, aprann, gen eksperyans pou demen maten, si demen maten nou gen yon fòtin, pou nou konn kijan pou n al jere l ann Ayiti, pou n fè Ayiti pwogrese. An 1915, ki laj ou te genyen? M pa t ko fèt. Oh, ou pa t ko fèt, se vre, se vre. Je suis né en 1921. Men, tout lè w ap grandi, ou tande istwa okipasyon amerikèn. Ah wi, yo ban m istwa, jan peyi a te ye, jan peyi a te byen, te gen fyète, e gen fyète, peyi te mache. Non, sou okipasyon amerikèn, pa t gen tèlman fyète. Non, non, ah non, okontrè. Yon peyi okipe, ki fyète pou gen? Okontrè, yo ap betize w, yo imilye w. Et c'est parce que, et nous avions des poètes, et toute révolution se fait par l'esprit, anvan l fèt par les armes. Tout powèt nou yo, tout te zam pa yo, se ekri pou yo te konbat Lamerik. E nou gen yon bagay ki vin rive nan 1937, lò Trujillo asasinen 37 000 Ayisyen, e ke le prezidan Vincent pa t fè reyaksyon pou l te fè a. M ta mèt mouri. Men, lè yo imilye w konsa, se pa lajan pou w pran, ou pran lajan epi pèp la nan mizè. Non. Pwofesè Sorel, m di w, pou mwen, m ap mouri avèk li menm nan kè m, e lè m arive nan syèl, m pral pale de li toujou, se Dumarsais Estimé. Estimé, Estimé, ti nèg vèrèt, tèt grenn, ti nèg kòrèk. Men, Estimé fè pati de 46 a, wi, non? 46, wi. M wè l, m viv gouvènman l. M swiv li. Ki sa k te genyen de pi bon nan Estimé konsa k fè tout moun renmen l? Sa k fè yo renmen l, lò l pran pouvwa a, yo pa t renmen l non. Ah ah! Lò l ap pase nan lari Pòtoprens, yo pa t aplodi l non. Se lò l koumanse travay. Sa k fè yo te vin renmen Estimé, paske li était un progressiste. Li pa t konn sa l te ye, li te konnen li se t on nonm. E lò l renmen madanm li, on prejije de oncle pou di l, kouman w fè renmen ti nèg tèt grenn sa a? Milatrès. E la repons li di, men non, se pa tèt grenn nan m renmen, se son intelligence. Men de fanm, kote yo kounye a la? Kote kounye a la? Men son vanyan. Estime, se te yon patriyòt ekstwòdinè. Li panse pou li bay bous, li voye an Kalifòni, li voye an Ozetazini, ap prepare demen. E jenès la, li menm menm, li te la avèk li. Wè sa l te di? Si berger du troupeau, nous en constituons des loups. Si gardien de la maison, nous nous faisons des voleurs qui la brisent et la pillent. Si rebelles meilleurs de nous-mêmes, nous manquons aux obligations solennelles, il est temps d'entrer en jugement avec nous-mêmes et de nous rendre compte. Li t ap travay, li pa t vòlò. Li pa t vin anrichi tèt li. Li te vini pou l te anrichi peyi a. Et malheureusement, nous avons eu un sort, yo ejekte l du pouvoir, et depuis la chute d'Estimé, kounye a se sa n ap peye, e m ap mande nou. Ok. Wi. Wi. Donk, nou ap peye anpil bagay la. Ah, les conséquences de nos inconséquences. Gouverner, c'est quoi? C'est prévoir. Ou pa vin gouvène pou abize moun. Ou pa vin gouvène pou tiye. Ou vin gouvène pou pwogrese. Ou vin gouvène d'autres idées comme chef plus rayonnantes, plus avancées pou fè peyi ou mache. E lè w prale, se pou gen yon bòn repitasyon. Yo di si l te la, ooh, ala nou regrèt ke l pa la, peyi a pèdi. Se pa sa? Ou travay pou sa, ou travay pou demen. Dayè demen pa pou nou, demen pou ou. Lè w raple yo, lan grandè l, oh, l'avenir est à moi. Victor Hugo di l non, l'avenir est à Dieu seul. Tu peux prendre l'Europe à Charlemagne, l'Asie à Mahomet, mais.